Bonswa Miragwàn, bonswa Lènip, bonswa la région du Grand Sud, bonswa Ayiti, bonswa PNH. Nan prelid de preparasyon fèt Police Nationale d'Haïti ki gen 28 an d'egzistans, dayè ki te kreye devan 1994, e a no jou, polis la gen 28 an, t ap elabore de kesyon ansanm, de ansanm de pwoblematik, kesyònman sou efikasite e inefikasite polis la. Kòman polis la ki kapab pwoteje, ki la pou misyon kòm pwoteje e sèvi. E lè n gade nan lwa sa, sitou nan atik 7, ki pale de tout misyon lapolis la, ki nan jounen jodi a, popilasyon nipwaz la, nan depatman Nip lan, kòman èske yo satisfè de kolaborasyon yo, de travay yo avèk fòs polis la. Lè n gade fas o fenomèn banditism, pwoblèm gen an Ayiti, e moun pa ka mache, ensekirite, kidnapin, e w ap gade pafwa menm polis la ap sanble li pa an sekirite. Si polis la pa an sekirite li menm, y ap touye l adwat agoch, kòman popilasyon li menm li kapab an sekirite? Alò se jis konferans sa yo pou fè mete popilasyon sèlman an konfyans, epi polis la, nou te wè pwoblèm tou polis la. Polis la pa mèt tèt li tou paske li depan de moun k ap pase lòd nan lapolis la, pa li ki chèf lapolis la. Paske polis la depan de CSPN, li depan de CSPJ, premye minis, minis de la jistis, minis de lenteryè, ki de, minis de, premye minis la ki se prezidan, minis jistis ki vis prezidan, minis de lenteryè vis prezidan, DG PNH la vin pase kòm katriyèm plas nan kòmandman. Ki donk wè, èske inefikasite polis la, èske l pa ale nan fason polis la li kreye a ki fè pwoblèm nan? E vin, lòt pwoblèm gen ankò, polis la, gen polis, gen lame, se de fòs ke la konstitisyon li rekonèt. Men w ap gade polis la, yo kraze lame an 1995, e menm materyèl lame Dayiti konn ap sèvi, se li menm polis la ap sèvi. Ki di polis la, misyon polis la pa misyon lame Dayiti. Lame a gen misyon pa l, e chak kò sa yo, yo gen pwòp òganigram, pwòp objektif, misyon pa yo. Kòman ou kapab, polis la kapab efikas jodi a, lè li depan de politik la, oubyen politik la, ki maryaj ka fèt ant politik la a de teknisyen, pou gon bòn kolaborasyon, oubyen èske politik la pa prime sou polis la? Se tout kesyon sa yo n t ap eseye debat, pou nou wè èske yon polis la kapab reponn avèk misyon li, pwoteje e sèvi popilasyon. Rankont sa ou satisfè? Bon, nou satisfè avèk kesyon, anpil, te gen plizyè kouch, etidyan, elèv, e manm notab nan popilasyon te la, te poze anpil kesyon. E, bon, kesyon sa a, se yon travay de kolaborasyon, e tankou direktè depatmantal polis la pale, de fò gen konfyans, relasyon de konfyans ant popilasyon avèk polis la. E si pa gen konfyans, pa kapab gen vrèman yon travay ki efikas. Kòman deba te ye nan... Bon, deba te trè anime ant tout polisye yo k t ap poze kesyon sou, byen ke gen fristrasyon, gen fristrasyon paske nou pa, jan peyi a ap fonksyone la, bandi ki pran peyi a dwat a goch, teritwa ki limite, tankou yo toujou di teritwa pèdi, teritwa, polisye pa ka ale, pa gen kontwòl, nou pa ka di nou alèz. Alò, se sa nou kapab son sewòm ki kapab ede n avanse, reflechi, poze pwoblèm lan, paske fenomèn bandisizm e kriminalite nan peyi a, se yon mikwòb sosyal. Kòman, e bandi a tout, toujou la, ap toujou la nan sosyete a. Men kijan polis la ki se yon fòs legal, ki gen sa rele lejitim e vyolans, ki poze lejitim vyolans lan, kapab kontrekare pou fè konfyans a popilasyon. Ou t ap pale sou kesyon wo konsèy ki nan tèt polis la. Daprè ou menm, kòman sa ta dwe fèt? Non, alò, ta dwe pli pou lapolis la ta pli. Non, ta dwe, anpil sa, fò ta, e menm jan ta pale sou, fò ta gen yon sèten endepandans. Fòk lapolis la. Wi, paske si gen prime de men politik la ladan, nan polis la, kòman li kapab fè efikas nan travay li? Si politik la li menm li jwe. Nou ale sou ang CSPN nan. Wi, gen CSPN nan, gen CSPJ, e tout yo sou lapolis la. Dakò, mèsi bokou. Wi, se tout sa lapolis la. Fò ta gen yon endepandans devan responsablite yo. Efektivman, ane sa a, sa va fè lapolis la 28 an depi l te pran nesans sou tèritwa ayisyen an. Polis la soti lwen pou l rive kote l rive la jodi a. Men kanbyenmenm, avèk letan, ou dwe pote, si w vle, de inovasyon. Donk nou panse reyini yon kantite de moun, reyini polisye pou nou vin pale de sekirite, pou nou vin pale de kòman anpil moun wè lapolis la, m panse se te yon nesesite an prelid avèk 28 tyèm anivèsè polis la pou nou te reyini avèk moun sa yo e pou nou te kapab eseye fè yon brase lide e sa ka va pèmèt ke polisye yo menm yo edifye. Anpil moun ki la a, etidyan, elèv, te ka konnen tou anpil istwa nan lapolis la e kòman lapolis la li menm l ap fonksyone. Se kisa nou gen nan ajannda nou pou ane sa? E pou ane sa, k ap en pti pe diferan pa rapò de lòt ane yo. Vi konjonkti peyi a, nou konnen ke ane sa lapolis la pran anpil kou, men an depi de tou l ap reziste, an depi de tou l ap batay, e viktwa se pou moun k ap batay. Dezyèmman, nou ta ka di pa rapò avèk entanperi ki sot pase nan peyi a, pa rapò avèk yon siklòn 5.5 ki sot pase nan gran sid la, donk, tranbleman de tè, eskize nou, sa te vin mete n nan yon sitiyasyon pou nou pa ka ale kote nou ta ka vle rive. Men kanbyenmenm nou pa vle pase dat lapolis la sou silans, nou te chwazi, premyèman, fè konferans deba sa a pou polisye yo, pou elèv yo e pou etidyan yo, pou popilasyon an. Dezyèmman, n ap genyen lendi maten yon mès daksyon de gras k ap chante nan legliz Sen Jan Batis o nivo Miragwàn. Nan aprèmidi, n ap gen yon match foutbòl. M espere ke laprès p ap kite m bat li, paske lapolis avèk laprès ke l ap jwe. E nan aprèmidi, n ap reyini o nivo de direksyon depatmantal la, dizon sou lakou direksyon depatmantal la, epi pou nou kapab eseye fè dè echanj, bay blag, pale ansanm, e si nou kapab gen yon pataj ke nou ka fè, nou ka fè l ansanm nan yon espri de fratènite. Mèsi bokou. Mèsi. Fòs polis la fas a dwa de lòm, paske a chak fwa polis la ta mete lòd nan peyi a, pou yo di dwa de lòm, dwa de lòm, epi lè sa vin gen yon blokaj kèlkepa. Ou konprann kòman n ap pale de efikasite, polis la gen misyon pou pwoteje, sèvi, men kan y ap pwoteje fas a yon delenkan, a yon mafra, avèk yon moun k ap twouble lòd sosyal, epi ou vin jwenn plizyè moun kanpe epi pou kontre aksyon. Alò, Mèt Rémy pral pale de rapò nou kapab genyen, nou pale de polis nasyonal la, kreyasyon lwa fòm de la avèk yon pati nan. Ou konprann kòman n ap pale de efikasite, polis la gen misyon pou pwoteje, sèvi, men kan y ap pwoteje fas a yon delenkan, a yon mafra, avèk yon moun k ap twouble lòd sosyal, epi ou vin jwenn plizyè moun kanpe epi pou kontre aksyon. Alò, Mèt Rémy pral pale de rapò nou kapab genyen, nou pale de polis nasyonal la, kreyasyon lwa fòm de la avèk yon pati nan dwa de lòm, de dwa inivèsèl.